wè moun pa m anba la, anlè a la, Ronald, Reginald. Woo! Oh, Pierline! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? William, Classic, hi everyone. Jackson, ou toujou la, mèsi. M te gen pwoblèm, m te gentan monte wi, m te gen pwoblèm avèk telefòn nan. M te reset li, al ban m yon pakèt pwoblèm. Oh, you made me. Oh! Yeah, jolie belle. Ay, ay, ay. On kote m sot la, m pran ti wifi tou, epi m tou fè. Fèt atansyon. Oh, lakay mwen m pral antre, m pral pake. M ap fè l nan machin nan, konnen timoun yo anndan. M pa vle bezwen pou yo tande. Share live la, moun ki ka share, bon m wè si m ka voye de twa envitasyon ba yon moun. Miss Carole, pou moun ki te di, Vicky p ap live, jan yo di a sou bay Miss Carole lan, jodi an. And Miss Carole la, ale kote l prale a la, li pa gen entènèt. Li pa gen entènèt, li rive yon kote la, li pa ka use telefòn li an nan entènèt menm. Pou l te pran, li sou highway a, li pa ka use anyen. So, voye fè l te gentan download kote l prale a. So, e sa k sove l la. Ok, m pa ka envite twòp moun jodi a non, so. M te gentan live deja, sa te gentan tande, tande, sa k ap vin tande ap tout tande. Ok. So, an nou pale. Fanm, ban m envite fanm Bonita. Bon, m yon ti tan, m ap envite de twa moun ki ta sipoze la tou. Ok, fanm Bonita. Fanm. Oh, oh. La ban m la. Yon ti tan. Oh, oh. Ok. M jwenn anpe moun la. Ok. Oh, oh. M al pran parking mwen. Ok, ok, give me a second. M ap tou pran parking mwen pou m pa nan lòt parking ankò. Ok. Oh! Dat mwen branche. Oh, m gentan voye envitasyon ba ou, wi, fanm Bonita. Kòman w ye, cheri? Ok, so. Bonswa, bonswa, Gary. Bonswa, Klasik la. Mwen bezwen yon bèl ti manmi konsa pase. Ok, kiyès ankò? Oh, Christelle, hi. Lovencia, hi. Ah, Jéhovah Jireh. Ah, ou menm sa, ou gen sou Reginald. Jéhovah Jireh, rale moun yo, rale moun yo. Oh, Dòma, ou la, oh, Dòma, ou la. Oh, vivan nan tray, vivan nan tray. Oh, yeah, m late, wi, m late. Rele moun, rele moun, n ap bezwen vin nan tande m late. Telefòn nan t ap ban m yon ti pwoblèm, m te di 5 è, but telefòn nan t ap ban m pwoblèm. Ok, ok. Pa gen moun k ap live jodi a sou TV Pase a. Sèl La Reine d'Haïti l ap live avèk Stanley parèt la, Tina. Tina chérie, kòman w ye? Marco Joseph, kòman w ye? Classic ou la, chérie devni manman. Classic, envite moun, ok. So, konsènan de menm sijè yo, nou toujou konnen menm bagay yo. Nou te pale maten an, m te pale maten an sou sa m te pale. An bon ti. Sou sa mwen te pale. Mèsi, mèsi Gary, mèsi, mèsi tout moun. Sou sa mwen te pale maten an. Oh, mwen byen, mwen byen Marco, mwen anfòm, gras a Dye mwen anfòm. Ok, nou jodi an, medam yo ranje nou. Ok, Stanley, share live la pou mwen. Moute non, moute anlè, share live la pou mwen. Share l pou mwen pandan, m pa sou telefòn nan, m pa anndan, m pa nan konpitè la. M nan machin nan. Share l pou mwen nan paj mwen an. Share l nan sou paj la tou. Jéhovah Jireh, m anfòm, m anfòm, mwen envite anpil moun wi. Ok, n ap tann yo. Thank you Jackson. Ayabel Mascherano. Oh, welcome, welcome. Mesye Gary ap jwe avè w. M wè sa wi, m wè sa wi, Reginald. M wè sa, flèt. Ok, fè, oh, ou gentan fè l, ok. So, an nou pale. Jodi a nou sipoze pale de fi yo k ap, ke gason yo ap plenyen avèk yon bagay. Gason, oh, Sergeline, kòman w ye? Mwen deja ranje m wi, ou m ap tann. Ok. So, fi yo, an nou fè yon jan, gen de pwoblèm pou nou rezoud lakay nou. N ap met cheve, m konprann nou met cheve. Tout tan nou mete. Men nou pa janm konnen. Mari nou ap plenyen. Mari nou ap plenyen because sant tèt nou avèk cheve yo, se pa nou menm tèt nou non. Ou konnen lè w met grèf lan, ou pa ka vrèman lave l vrèman. Tèt nou, paske gen yon moun, gen yon zanmi m ki rele talè a di sa, li di mwen, voye di mwen, li di m pale medam yo pou grèf yo y ap mete nan tèt yo a. M te kòmanse sou sa vrèman, m pa t bagay lan, li di sant tèt la, ou pa ka di, ou pa, l ap vrèman tankou pou al di cheri, tèt ou smell, yo oblije reziye yo, men sant tèt lan bay mesye yo pwoblèm sou kabann lè y ap dòmi. Oh, mèsi, mèsi Andou, ça va. Oh, Reginald, ok, ap. Sant tèt medam yo bay nèg yo pwoblèm. M konprann si nou met alonj nou ka lave yo, men grèf lan nou pa ka vrèman lave yo. Fè yon jan pou nou kouvri tèt nou, gen yon bonè nou ka achte ki pa gen jou an, sa k pa tèlman gen jou an, ki gen yon ti twal devan nan, l ap pi bon pou nou met nan tèt nou. Epi anvan nou dòmi, spray tèt nou. Spray li, paske fò nou toujou fè kò nou bèl, fò nou toujou met cheve, m pa ka di sa. So m di moun nan, m konprann, pale a madanm ou, fè madanm ou mete bonè nan tèt li. Pale a madanm ou. Ok, fè respè, wi, lo, la frekan. Ok, pale a madanm ou pou l mete bonè nan tèt li, because fò moun yo bèl. Ou bezwen madanm ou bèl, l ap toujou met cheve a, m pa ka di moun pa met cheve. Mwen menm m gen dwa chwazi m rete tèt taye, e pa tout moun tèt taye ap fè byen. Ou gen dwa taye l, mwen m toujou taye l, m pa renmen cheve nan tèt mwen. M renmen mete grèf, m renmen mete perik, m pa renmen grèf tou. M renmen met perik, m sot, m rive lakay mwen, m konnen m retire chay lou a nan tèt mwen, epi m konnen m relax. So, medam, sa se yon bagay pou nou fè, pou nou rele sou li. Achte bon spray ki santi bon anvan nou dòmi, flite tèt lan, mete bonè nou nan tèt nou, epi kouche a mari nou. So, sa se yon pwoblèm ki rezoud. Gason yo, nou menm, travay nou gen pou nou fè, mennen madanm nou soti al fè zong li, menm si nou pa, m pa di nou mennen madanm nou chak jou, men on fwa, deside al a madanm nou al fè zong. Deside mennen madanm nou al fè zong, nou peye l. Nou ret chita la, si nou vle nou ka fè pa nou an tou, nou chita, nou akonpanye madanm nou. Chak bagay madanm nou ap fè, nou ta sipoze fè l avè l on fwa pa mwa oubyen lè nou santi nou feel nou vle ale. Li fè w byen, what time? Anpil moun k ap pale tenten, m pa okipe yo. So, paske gason, fi, yon pakèt moun, you know, haters. So, y ap toujou la, y ap toujou la, y ap toujou la. So, mennen madanm nou ale a, mennen madanm nou nan mall, mennen madanm nou, chwazi yon tan, e pa bay kòb lan epi nou pa ale. Chwazi yon tan pou nou pran madanm nou pou nou mennen al fè tout bagay sa yo. Tout bagay sa yo nesesè. On lè madanm nou gen dwa fè manje, chwazi lave veso a pou madanm nou. Madanm nou ap fè manje a. Chwazi on jou pou nou di konsa, ban m prepare breakfast pou madanm mwen, ban m mete on ze. Nou pa ka mete, tankou nou pa ka fè, se espageti avèk ze gason ka fè. Avèk kisa ankò m te ka di nou te ka fè? Nou pa ka fè anyen ankò apre sa. Paske m pa konn wè mari m nan fè lòt bagay apre sa. So, mwen renmen wi cheri sa. Mwen konnen gen anpil moun k ap vini, ou konn pou ki rezon? Y ap vini, y ap vin pale tenten. Because gen de bagay yo t ap di konsa, ah, se mwen t ta pou fè bagay sa a, ou pa t gentan fè l, ou still ka fè l. Ou still ka fè l, w ap toujou gen moun. Fè yon jan w rale moun, ou rale moun. Mwen m satisfè avèk nenpòt moun k ap tande m, because m pa gen pwoblèm avèk sa. Gen anpil moun ki t ap di m rele yo, rele yo, rele yo. Lè live lan fini, m pa ka rele nou. Nou gen dwa ap tande live la, nou panse se mwen menm ki la, m pa la ankò. Si n ap tande l, mwen menm m gentan pa la. Yo pye yo, yo anpil gason pa ka kite tenis nan pye yo, epi yo santi mal. Ya, sa tout bagay yo ap vini. Ya, pi afè pye gason yo santi tou. Mesye yo, pase vazlin nan pye nou. Vazlin nan trè bon pou pye gason yo. Achte vazlin, pase nan pye nou. Pou pye nou pa santi. Mari m pa konn fè anyen li menm. Mari w pa konn fè anyen? Montre l. Ou gen dwa montre l. Montre l sa k pi izi an, Reginald. Montre mari w sa k pi izi an, cheri, vini m montre w sa pou fè. Men sa m renmen. Montre l sa w renmen an pou si yon bagay ta pase ou pa ka fè ou malad. Epi li menm la va fè l pou ou. Dèfwa yo kouche avè w sant pye yo ap bat ou pwob. Yeah, because I, ok se mari w, se nèg ou, konseye l pou l pase vazlin nan pye l. Vazlin nan trè bon pou pye an. Vazlin nan trè bon, ayete yo. Vazlin nan trè bon pou pye a. Fè mari w pase vazlin, mennaj ou pase vazlin nan pye l. Nou tout gen defo, nou tout gen yon bagay nan nou menm. Nou pa konnen, nou tout gen yon bagay nan nou menm, nou pa konnen, epi si nou gen yon mari ki pa menm vle, ki pa menm vle, ki pa ka, ki pè di nou yon bagay oubyen madanm nan pè di nou yon bagay, sa rete, nou tout ap panse avèk bagay la, len pa ka di lòt sa. Nou sipoze alèz. Alèz avèk mari nou, alèz a mari nou. Konsènan medam yo, mesye yo, yo di yo manke satisfè. Nou fatige. Nou always fatige. Nou always gon bagay pou nou fè. Eben gon eleman te ap kriye la pou kisa lap kriye, nou pa nou renmen souse nou pa souse gason yo. Ok gason yo. Medam, gason yo pa ka pran sa, si nou desann anba. Nou desann anba, nou leve bagay la m te di nou an. Anba. Leve, leve l anba, anba, boul yo. Anba l la, tape lang nou la. Mari nou an ap vole, l ap vole, l ap vole, l ap vole, l ap moute desann, l ap fè l. Monte vin nan sa a, desann anba. Monte vin nan sa a, desann anba. Moun nan ap tèlman jwenn li p ap kapab ankò. Eseye pran l, moute li, ti plasman w wè k anba boul lan, ti plasman plat lan, depoze lang nou la, pou nou fè mari nou rele anmwey. M ap fè w ri. Depoze, nou gen dwa pa t konnen. Nou, zòrèy gen pwen sansib ladan l. Bò kou genyen, bò kòt ou genyen, tout kote. M te di nou sa, jarèt pye fi an, nou chèche tout kote pou nou chèche. Tou depan. Ok, te, tout kote nou ka chèche. Rale madanm nou, mari nou sou nou, chèche. Anpil kote, mwen menm m konn kote m ye, m pap di. Yon maten an mari m dekouvri because al tande live mwen, li dekouvri youn nan mwen. M panse l ap dekouvri tout because m gentan bay tout bagay yo. So, de kwis fi an, sa yo. Gason an nou gen dwa anlè a, apre sa nou desann bò kwis fi an. Nou gen dwa anlè. Eh, Miss Sunshine, kòman w ye cheri m? Zanmi pa m. Kòman nou ye, kòman nou ye, ki boul, ah, sista w ap pale verite. Ok, la yo, de sa t kole konsa yo. Janm ou, lè janm ou ap mache, se sa yo t kole la yo, gason yo. Trè bon, trè bon, nou pa jwenn li la, n ap jwenn li la. Youn ladan yo, youn ladan yo bon. Bò kou, n ap chèche ki bò a, bò kòt moun nan, n ap jwenn li. N ap jwenn li. Gen de lè l konn la tou. So chèche. Chèche pou nou mete madanm nou nan anbyans. Ok boubou, ok, ok, ok cheri. M kontan w la wi, m pa t vrèman konn wè w nan live mwen, but m kontan gen w anpil pou mwen. Ou gen pou wè ou menm konn fè la. Ou gen pou wè ou pa. Gade, pa vin fè m fache la non. Mwen pa ka ri non, w ap tiye m wi jodi a. Reginald, prepare w pou mouri. E ou gen yon bèl bouch. Thank you, thank you, thank you. Yeah. So, gen anpil bagay pou nou fè pou mari nou. Anpil bagay pou l pa menm gentan wè nou pa t fè twòp tan nan kenbe bagay sa. Pase ou pa vrèman santi w ka fè tan vre non, aprè yon moun nan fin bagay. Ou pa santi w ka fè tan an vrèman. Men gen twòp bagay pou fè l vole, pou pa fè l pa menm ka tann ankò. Se aksyon pou l fè. Pou l pa menm ka tann ankò pou l fè aksyon. Bon travay sister. Mèsi, mèsi la reine. Mèsi la reine créole. Anmwe Rose ap fè m ri. Bonne exclusive. E vre? Bon, men Théo di sa. A, Nelly sansib. Enpòtan, odè de la fi enpòtan. Ya. Medam, Lanmou sipoze fèt pwòp. Lanmou fèt pwòp. Nou chanje dra sou kabann nou, toujou chanje dra sou kabann nou. Mwen menm m gen pwoblèm ak mari m. Si w wè l sot travay la, l bagay, m pa tolere l vin chita sou kabann nan menm. M pa tolere sa menm pou l vin chita menm rad deyò a. Mwen m pa renmen l tankou menm rad deyò a. Si m pa gentan sot deyò a oke, menm rad deyò a m pran pousyè a, m pa vrèman renmen pou m vin chita sou kabann nan avè l. M ret rive anndan, m met yon lòt rad sou mwen, yon lòt ti pantalon sou mwen, m konnen anndan. Depi m anndan, m ka al sou kabann mwen jan m vle. Men depi m soti deyò, m pran pousyè, m pa santi m ka al sou kabann nan. Haa Teo! But, sa medam yo ka fè, m konnen li ka gen, Teo, devan sipoze smell devan. Ok? Mwen renmen sa w di an la. On devan sipoze smell devan. Li pa sipoze smell an perfume. Li pa sipoze smell an, kòman di sa, tout kalite sant yo, li pa sipoze smell konsa. E tou, taste lan tou, li gen yon taste. Li pa sipoze gen magi pat tomat ladan l, ou pa sipoze met bè ladan l, ou pa sipoze mete magi pat tomat, l ap toujou gen se menm lan. Se konnen, clean kò w, sispann, medam yo sispann use tout dlo. Dlo sa yo y ap use yo, tout dlo y ap use pou yo fè twalèt yo a. Yo pa use yo. Bagay sa yo retire angrenay moun. Yo retire bon ti bagay ki pou mesye yo enjoy la, li retire yo. Bagay sa yo moun yo y ap use yo, chemical ladan yo a, retire anpil bagay nan yo. Nan, sorry, nan ou. So, anndan ou sipoze gen mikwòb ladan. Anpil moun tiye mikwòb yo. Ou pa ta sipoze tiye mikwòb yo defwa. Ok, men, arrange. Pwason! Teo, fè respè w tande, fè respè w. Kijan ou fè konnen? Ok, ok. Ou wè l di smell pwason, gen anpil. Ok. Devan gen pwason, ki gen sant pwason grate, medam, pran yon ti, kòman di sa, baking soda, nou ka mete l nan yon ti dlo. Nou ka fè twalèt nou avè l. Nou ka lage yon ti sitwon, nou fè twalèt nou avè l, moun pa vrèman vwè. But, ou ka bouyi kanèl, bouyi yon kanèl, kite l frèt. Kanèl la byen frèt. Pale sou sa non la. Kite l frèt, epi fè twalèt ou avè l. Men pa boure l anndan w, pa boure anyen anndan w, fè twalèt ou anndan w. Ou sipoze fè twalèt ou, dwèt ou sipoze rive la. Li pa sipoze rive pi lwen. Ou pa ka tiye mikwòb ou gen anndan w. E mikwòb li ye anndan an, li gen bagay ki pou clean li. E pa ou menm ki pou clean li. Boure men w anndan w, w ap fè anndan w pi gate. Si w santi sant la pa vrèman vle ale, ou ale wè doktè w. Ou al wè jinekològ. Koko a ranpe toujou kon lwi manje. Ah, Teo! Pa gen moun ki pa renmen manje cheri. Pa gen moun ki pa renmen manje, pa bliye. Ou bliye m wi bèl fanm. Johnny ou vle m rele w? Si pou m rele w fè m konnen. M ap pran moun la. M ka toujou pran moun. M ap pale men m ap pran moun. Ou reponn mwen kijan ou fè konnen tès. Ki tès m konnen? Because m tande tout gason konn ap pale. Pwason, ou pa wè gen yon moun anba live lan? Lè m ap bay repons, gen yon moun ki anba live lan. Ok? M ap bay repons. Si nou wè yon bagay m ap di, gade kiyès ki te poze l, epi mwen menm kòman m fè reponn li. Kòman m pral fè konnen n gen tès? Ki tès li ye la? Kòman m pral fè konnen? Gason yo toujou ap di sa. M santi pwason. E ou gen pa w lan tou. Ou gen dwa rete ou fè jounen w pa benyen pou wè kòman w ap ye. Ou gen dwa rete la ou pa fè twalèt ou pou wè kòman w ap ye. Fò w ka wè l. Pou konnen si yo lage w yon kote ou pa gen kote pou wè kòman w ap vin, ki sant w ap genyen. M ap kite live lan pou ou wi tande. Teo sa genlè. Teo, m ap bloke Teo, pa okipe l. Teo m ap bloke ou wi, m ap ba w double block. Ok, w ap bay ti sijè pa m lan. Oh, Johnny, Johnny, Johnny. Èske madanm ou anba live la? M te di w sa, m te di w rele mwen pou m te ka pale paske w pa t vle m pale sa sou live la. M pale l yè. Konsènan gen yon dam ki di konsa pou valè fanm ki gen isi, poukisa se Ayiti w al pran fanm? Poukisa se Ayiti? Anmwe gade yon pwoblèm mezanmi. De ti. Ok. So, gen yon fi te di yè, pou valè fanm ki gen isi, poukisa se Ayiti w al pran fi? So, m pa ka di w sa, but ou ale kote kè w dezire. Se la kè w ye, m pa ka enpeche sa. So, jan m te di w lan, ou ka al Ayiti, moun pa bezwen konnen. Si ke ou pa ka al Ayiti tou, toujou pale a madanm ou epi renmen, epi pa panse anyen. Pa panse anyen dwòl, pa kite moun vin plen tèt ou. Si w renmen l, ou asepte l, paske se ou menm ki pa ka al wè l, e l pa ka vini tou. Ok? Wi, se kesyon w ta renmen konnen. Ki kesyon w ta renmen konnen an? Se mwen, se ou mwen renmen. Se mwen renmen, waw. Oh, m gen moun. Ottawa branche, ok, pa gen pwoblèm, m kontan. So, mezanmi, oh, sant la. Medam, ti bikabonat la bon anpil. M di nou sa, kanèl la, nou pa konprann, kanèl la bouyi, achte kanèl bouyi l, kite dlo a tranpe, epi lè l poze, pran ti dlo an, pase l fè ti twalèt nou avè l. Ale bagay yo senp. Pa al konplike yo nan vye pwodui sa yo y ap vann yo, pa konplike yo, paske l ap kite yon domaj pou ou, l ap gate anndan w, gen anpil bagay l ap fè w. Li gen dwa fè w vin, ou menm ou panse w te gen yon ti sant, kounye a li vin ba w gwo. Alkòl pa bon tou. Alkòl pa bon pou kisa? Yeah, m pa sèvi alkòl, m pa konnen. M pa sèvi alkòl, m sèvi a dlo senp. Epi make sure ou fè twalèt ou anpil, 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 anpil dlo, anpil, anpil, anpil dlo. Lè w clean, men w p ap kapab, men w p ap kapab antre ankò. Lè w fin clean, men w p ap ka antre ankò. L ap sere, lè sa ou fin clean. Oh, Chili branche. Ok, pa gen pwoblèm. Welcome. Mari ou entèlijan wi, li kouri pran devan vit, li gentan pran ou nèg sa pa fouti kite ou paske jan ou pale a se yon prensès lanmou ye. Mèsi, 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 mèsi Gèlin. Ah, doukoul. Alcool nous donne de la puissance par. Yeah, alkòl lan bon, mwen menm m pral bwè yon ti alkòl la, m gentan fè yon bon lanbi la, yon ti, yon, kòman yo di bagay sa, fig vèt yo, m bouyi, e m prepare yon bon ti lanbi konsonmen, ou konnen m sot Latibonit, yon fanm Senmak, yon ti lanbi konsonmen, yon ti sòs tou piti, byen sèch, pou n al manje la, pou nou bwè, epi lè fini ou konnen bagay yo, menm bagay yo, ou konprann, menm bagay yo. Menm bagay yo ay jodi a li pa pral travay aswè an li off lè jou l off jou mèkredi jou vandredi nou bwè anpil Gèlè toujou tout kote nan live yo kiyès ki ta vle m rele Teo kiyès ki ta vle m rele yo la mwen menm m gentan fè m gentan fè manje m gentan fè lanbi aprè sa m soti telefòn nan ta banm pwoblèm m ta al fikse l on kote m gentan fè manje la e mari m anndan m gentan fè manje. Oh, Colombia branche. Oh, Colombia branche. Oh, ok, ok, ok. Welcome, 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 Alanto. Oh, fanm Senmak ki la. Yeah, fanm Senmak ki la. Fanm Senmak. Nou bon. Nou bon sou men nou. Moun ki pa deside fè manje, pa fè manje. Mwen, li nan san nou, ou konprann? Ayiti, m pa t konn fè, m pa t fè manje. Pa gen moun ki t ap voye m bò dife sa, Ayiti. M pa t konn fè manje Ayiti. New Orleans, Louisiana branche. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Èske ou ka soti nan vwati an pou m ka wè w pi byen? Oh, m gwo anpil, wi. Moun ki bezwen wè m. M pran yon ti gwosè. Soti nan machin nan, mezanmi. Soti nan machin nan, mezanmi, wè. Mezanmi, moun yo bezwen wè mwen. Gade yon zen, mezanmi. Gade yon zen, men mwen, wi. Gade yon zen, gade yon zen. Men mwen, wi. Men mwen, wi. Gade long sou mwen. Gade yon zen. M gon ti gwosè sou mwen, wi. Nou wè m. Nou wè mwen. Manman. Nou wè mwen. Ok. Yeah. Ok, moun ki te bezwen wè m nan, kontan wè mwen? Ok, m soti wi, Piet. Kòman w wè m? Kòman w wè m? Oh. Mwen menm. New Orleans. Ok. Wa bèl moun. Mèsi cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Mande m soti, l p ap deranje mwen, ou konprann? Se ou pa menm wè m, m pa menm ou pa kwaze w, m pa p janm kwaze w. Ah wè. Ok, n ap kòmanse avè w, fanm. Ah, nice size. Yeah, bon, ti gwosè, but m pa pral tchwe tèt mwen pou tèt moun ap di w fò piti, fò piti. M pa pral tchwe tèt mwen pou sa. E fanm Bonita, kiyès ki ta renmen m rele? Bon, m rele fanm Bonita. Bon, fanm Bonita toujou patisipe. Reginald, ou pa janm vle m rele w. Ah, fanm Bonita. Ban m yon tèks non pou m ka pran w. Ban m yon tèks. Ou gentan anlè nèt. My African queen. Oh, thank you, thank you, thank you. La. Oh, Brigina chérie, ou la, ou la. Rele moun, share live lan pou mwen, mezanmi, share live lan. Pa kite, pa pran pou kont nou sèlman. Envite moun vin pran. Vin pran, konn sa rele pou nou kenbe relasyon nou. Konn sa rele pwen sansib madanm ou, pwen sansib mari nou pou nou chèche. Nou bezwen tout bagay sa yo. Ou gen bèl kò, wi. Mèsi, mèsi, mèsi. Non, m pa gen tatou, m pa gen, m pa renmen bagay sa yo. Daphné, mwen branche, oh, Daphné Paul. Oh, mèsi, Daphné, mèsi. Kiyès ki ta renmen patisipe? Daphné, ou fèt branche, ou ka wè sijè a anlè a. Nou toujou gen menm jan an. M pa konn si w konn tande live mwen. Ok, ban m rele Fanm Bonita Kreyòl. Li toujou la. Li toujou la. Mari l la, li la. Mezanmi. Fanm Bonita Kreyòl. M t ap manje. Ou te gentan fè bon ti manje w la? Lè m tande w di w pral fè lambi, m oblije fè yon bagay tou. Manti. M sot pase la nan Presidente a la, pitit. M achte. Chak m pase nan Presidente, m sonje a peyi avèk moun mwen yo. Poukisa nou pa gen yon makèt yo rele bagay Ayiti, tankou yon bagay konsa, pou nou gen yon Presidente tou ansanm pou yo mele, pou yo fè youn. Chak m pase ladan, m panse a pipo m yo. Antouka, w byen pase nan live la la. Gon bagay ou di ki atire atansyon m, m pa t konnen l. Ou pale de kanèl. Gon lòt bagay ou di wi, bikabonad. E kòmsi pou moun yo fè twalèt yo. E kesyon m ap poze, èske ou oblije kòmsi gen yon sant pou fè l oubyen èske ou ka fè l peryodikman? Paske mwen menm, m konnen pa egzanp lè w fin gen règ ou, ou gon ti te ti bonm, ou bwè ti te pou w netwaye w. Èske se yon bagay? Te jenjanm bon anpil. Lè w fin gen règ ou bwè te jenjanm. Men kanèl lan, bagay kanèl lan w t ap pale avèk bikabonad la, èske ou ka fè l peryodikman oubyen senpleman lè w wè kòmsi w gen sant pou w fè l? Lè w santi yon bagay, because e dlo pou use, anpil dlo pou fè twalèt ou, anpil dlo pou fè twalèt ou jis ou pa kapab ankò. So, men kanèl la e lè w santi ou fin gen règ ou, ou bezwen ok, ou fin bwè te jenjanm ou a kanèl, epi w fè yon ti kanèl ou depoze l la, epi w pran l ou fè twalèt ou avè l, ou fè twalèt ou avè l, epi ti bikabonat, ou gen dwa use bikabonat la, but l ap fè w sere tou, l ap fè w ok tou, bikabonat la, l bon pou bagay. Bikabonat la bon ka kras bikabonat tou, li bon pou ou tou. So, epi apre sa w ap good. Ok, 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 ok. Devan ap toujou smell devan. Gen de lè l gen dwa gate, se lè jan moun nan fè Moun yo pa, si gason yo pa jèn jan, yo p ap konn bagay sa non. M pa di yon fi pou fi al gon sant egzajere. Men kòmsi, jan w di a bèl fanm, sant devan se sant devan. Sant devan se sant devan, ni l p ap janm yon lòt sant ankò. Gason yo panse sa, tout moun gon nati, ou pa konprann? Tout moun gon nati, gason yo ap kriye, kriye, kriye. Yo bezwen santi pafen. Nou menm medam yo ki bezwen bay mesye yo santi pafen, achte pafen, flite bò kwis nou, met cho, nou gen tout tèt devan pafen, nou byen pafime anba yo, e sa yo bezwen. Gen ti lwil egzotik. Lè bouch yo anba, nen an p ap ka pran sant lan, because tèlman pafen an sou do a. Gen ti lwil, gen ti, non, gen ti lwil egzotik ke yo vann tou. Ti lwil egzotik sa yo. Yo men pa antre landan. Ou ka, non, pa pase landan, ditou pa, ditou pa, ditou pa. Ou pase ti lwil egzotik yo, pa egzanp, pandan n ap fè ti masaj, ou kòmanse pa yon ti masaj, pandan moun nan ap karese w, di l ba w ti masaj pou rale ti lwil ou, l ap pase ti lwil ou sou ou, sa vle di, kwis ou pase mas, kwis ou pase lwil pou fè masaj, Lwil sa kounya la son ti lwil santi bon li ye, donk l ap ranje bagay yo. Yep, l ap ranje. L ap ranje, sa vle di nen an, l ap bay nen an okipasyon epi lang nan menm nan p ap konn anyen. Ou konprann? Se sa, se sa, se sa. M t ap regade live ki te fèt yè la, gon bagay ki te pase nan tèt mwen m te vle pataje. On ti konsèy pou gason yo. E gen anpil fwaye, se te nan pati sa, ide a te vini, yo t ap pale de anpil fwaye ki kraze, e bagay. Men, alò, gen anpil fwaye ki kraze tou nan epòk fi ansent. Sa anpil gason pa konnen, lè fi ansent, gen yon bagay sikolojik k ap pase, òmòn li ap chanje. Mwen konstate gen anpil relasyon ki gen pwoblèm nan epòk fi ansent. Paske gason an ap bezwen anpil pasyans lè fi ansent. Paske fi an ap emosyonèl, fi an ap, l ap fache fasil, l ap di nenpòt pawòl, li gen dwa vin santi l ensekir, l ap fè jalouzi adwat agoch. Donk sa pral depan de sa. Donk, anpil relasyon konn separe, konn gen separasyon anpil nan relasyon yo. Donk, gason yo, m ap di nou, lè madanm nou ansent, pran anpil pasyans ansanm avèk yo. E menm lè moun nan fin akouche tou, l ap pran apeprè 3 a 4 mwa anvan moun sa òmòn li vin rantre bak nan plas li. Donk, se ti konsèy sa m te gen pou gason yo. Sa w di a se vre wi, paske gen anpil gason, sitou lè fi a ansent tou, gen yon pakèt bagay blanch l ap bay kounye a, ou konprann? So li pa menm jan ankò, men gason yo pran pasyans, se madanm nou, madanm nou. Fanm deyò nou gen bagay nou pap fè pou li, men madanm nou, whatever sa l vini an, fò nou pran l avè l. Nou pa k pran l konsa. Li vin ansent, fò nou asepte l jan l ye a, paske se nou menm ki mete l konsa. Nou pa t pran l ansent. Ou bèl, ou pa de bèl non, m renmen tèt ou wi. Tèt ou byen penyen wi. Ebyen m oblije wi la, ou konnen aprè konsèy bèl fanm moral yo, fò m met ti kò a an plas. Marou, Marou pa la, Marou pa la, jodi a l pa p rele nan show a. Ebyen ok, m ap kite plas la pou lòt moun. Wi ok, m pral rele yon moun anba. Rete la paske m konnen se moun pa mwen, moun pa mwen tout tan. M ap rete la, m ap rete la. Ok. Mezanmi se konsèy pou gason, pa kraze fwaye nou. Si nou wè yon bagay pa fè nou byen, nou wè yon ti smell, jan m di nou an, cheri, an e pa anyen non, pase men sou, baby m ka di w yon bagay, men sa m ta renmen. Yon ti bagay m pran wi, pantan m te tande yon dam t ap pale de tèl bagay, use sa. Pale avè moun nan pou l pa konprann ke w ap Ou konprann wap desann li wap fèl konprann li pa bon ou konprann. But medam yo, lè mari nou di nou yon bagay, se pou byen nou di nou. Si nou di nou anba nou gon ti bagay pou nou ranjel, ranjel, pa prann pou Bonswa, bonswa, souple. Bonswa, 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 kòman w ye bèl fanm moral? Mwen byen gras a Dye, kòman w ye, tout bagay anfòm Ayiti la? Oh. Entènèt ou toujou ap bay pwoblèm. Mezanmi kiyès ki vle m rele pou m pran yon moun? Kiyès ki vle rele pou m pran yon moun? Li bon anpil. Yon ti bikabonat lage nan yon ti dlo. Epi nou bagay anba, trè bon. Trè trè bon. Yon ti bikabonat. M ap mande nou fè sa. Fè sa pou nou kenbe mari nou, kenbe relasyon nou, kenbe afè nou. Mesye yo plenyen, menm si yo pa di nou sa, y ap plenyen anndan yo. Yo gen dwa pa pral di yon gason, yo pa pral share avèk yon moun, but yo plenyen anndan yo, konpòte nou. Konpòte nou pou nou toujou bay mari nou anvi pou l toujou rete avè nou, pou l pa wè nan yon moun deyò. Byen ke Ayisyen yo vrèman, yo pa pa wè nan yon moun deyò, non. Men konsa tou, pa rapò jan yo wè nou, jan nou wè, yo wè nou ye, jan nou trete kò nou, nou trete relasyon nou, nou trete kay nou, ou ba li gou pou l pa al dèyè lòt moun deyò. Menm si gason pa janm satisfè, l ap satisfè. Medam, try pou nou konn kote pou nou manyen mesye yo. Mesye yo, yo pa renmen satisfè vrèman, men nou ka fè moun yo fatige. Anvan nou rive kote sa, pou nou rive kote sa, nou pase la, nou pase la. Jodi a, si se pou ou karese mari w byen, ou pa bezwen tèlman, mwen menm gen de lè m pa bezwen mari m manje, m just mwen manje, m just li menm. So, pou make sure ou fatige l. Lè w fin fatige l, menm yon dezyèm li pa ka fè. Ou fatige l. Ou pran san w pou fatige l. Mwen menm, mari m pa pral bagay konsa. M ap fatige w konsa. Fatige w konnen. Men mari m, li cho. Men m fatige l. M fatige l. So, m ap mande nou, m ap mande nou sa. Oh, Robert Lubin, m ap mande nou sa, mezanmi. Fon jan pou nou satisfè, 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 madanm nou, satisfè, fanm, fanm, fanm bote kreyòl, fè screenshot la pou mwen, pou m ka gen konbyen moun. Fè l pou mwen. Robert Lubin, ou ka fè screenshot la pou mwen, a konbyen moun mwen gen la, because ou konnen, w ap fè ti show a, fò w ka mete ke konbyen moun ou te genyen, moun yo ka toujou vini, because bon bagay ap pale. Kiyès ki ta renmen m rele yo la? Kiyès ki ta renmen m rele yo? Tankou nou menm gason yo, ban m di nou byen. Gen gason ki gen po. Nou gen po. Nou gen po, nou menm paske nou gason, nou just mannik. Nou pa bezwen lave l nan maten, se gason nou ye, nou pa dis, nou pa dat. Fò nou konnen, fò nou toujou pwòp. E madanm nan nou pral antre a, nou pral ba l mikwòb. E nou pa ta renmen ba l mikwòb, anpil medam ki gen mikwòb sa yo, se koz gason. Gason met nan tèt li, pa l la, li clean. Li pa bezwen lave l, li pa bezwen fè anyen. Bote Kreyòl fè screenshot pou mwen cheri. Lòt moun k ap gade ka fè screenshot la, w a voye l pou mwen nan Messenger please. Gason yo ki gen po yo, make sure nou bagay po a. Nou make sure nou clean li. Nou clean li byen. Nou lave l byen, nou ba l dlo. Ret desann li pou nou byen lave l. Pase tout sa k ap kache anndan, nou pa retire l, lòt ap vin sou li. Lòt ap vin sou li, ki bò w konnen li pral antre? Ki moun ki pral resevwa l? Madanm nou. Fi nou. Aprè sa, menm fi sa a, ou pral trete l di l dèyè a pa bon. Men ou bliye se koz mikwòb sa yo ki te nan po w lan, k al antre nan pa l la, k al ba li yo. Mesye yo, lave afè nou. Pa just voup voup vap nou konnen nou fini. Make sure nou lave l byen. Because li gen yon limit li gen pou l rive. Kalkile w gen mikwòb ladan l. E make sure nou toujou gade si plim sèvyèt la pa ret ladan l. Si bagay lè nou siye avèk papye, si nou siye a papye ijenik, nou pa ta sipoze siye a papye ijenik. Nou ka pran papye paper towel, nou ka use papye ijenik la avèk papye lòt ti papye, pa siye l avè l. Pa siye l avè l, napkins pou n ap use, y ap rete. Lè l rete konsa ou pa gade, ou konnen w siye l ou fini ou pa kè. Epi ou pral mete l yon kote. Moun sa pral resevwa bagay sa yo. Fi a k pral resevwa l la kounye a l pral devni yon maladi pou li anndan l. Fò w kontwole, mwen menm fò m kontwole. Fò m kontwole kisa k ap antre a. Fò m kontwole l. Paske gason, m konnen gason yo, yo trè kèlès. Yo pa kè, yo just rete. A pa m nan bon, pa m nan pwòp, pa m nan dis, pa m nan dat. No, e gason ye. Gen de sant ou pa genyen, gen de bagay ou pa genyen. Nou menm fi, e sa fò gason ta sipoze respekte nou. Se nou menm ki pote tout bagay yo. Nou k pote tout bagay yo. Nou pote ni fi nan vant nou, ni gason nan vant nou. Nou pote tout. Menm si e gason an k mete l, men nou menm fi, nou pote tout bagay. Nou gon bagay k ap vide sou nou chak mwa. Nou gon gwo tete, gason pa genyen. So nou pote anpil bagay nan nou menm. Nou gen pou nou defòme, pou nou gen vant nou gwo. So anpil bagay rive nou menm fi. Mesye yo, medam yo, clean. Mesye yo plenyen, nan kè yo y ap plenyen. Gen de lè y ap desann anba a vrèman. E pa fòt yo. Yo reziye desann. But aprè sa, yo santi yo ta tiye tèt yo, lage tèt yo sou ananifab, lage tèt yo yon kote. But yo desann kanmenm because pou yo fè nou plezi. Men, se pa sa yo ta santi yo ta fè. Si te gen yon lòt chwa, yo ta prefere lòt chwa. Lè nou fin pipi, nou leve, nou pipi, ale clean kò nou. Nou pipi, al clean kò nou. Pa di nou te gentan fin lave l la, nou pipi li bon. Depi nou pipi, retire l. Pase pipi an, li pa ka al nan bouch yon moun because si pipi an te bon, screenshot pou mwen fanm Bote Kreyòl. Si pipi an te bon, Lube, si pipi an te bon, nenpòt moun ki ka screenshot pou mwen, screenshot wa voye l pou mwen. Si pipi an te bon, li pa t ap sot deyò. Tout sa ki soti deyò, li pa bon. Pa di nou te gentan lave l pipi an epi pou nou kite mari nou al pran l because mari nou gon dan, li gon bouch. Tout bagay sa yo ka afekte dan mari nou. Li ka afekte anpil bagay nan bouch mari nou. Medam, rele sou kò nou. Rele sou relasyon nou. Konnen ba mari nou enpòtans. Menm si gen de lè gen kont, pap pa gen kont. Pap pa gen kont. Men nou ka fikse l. Nou pa met zanmi twòp nan afè nou, nan biznis lakay nou. Si nou te konn fè l, korije. N ap met on zanmi, on moun nou konnen, n ap jwenn on bagay nan men l vrèman. On moun nou konnen on ide l ap ba nou ap trè enpòtan pou nou. Zanmi kou sa pa bon, si w wè w gen on ti pòv lanmou la, w ap pase mizè la, l ap di w, pitit o, reziye w, reziye w, reziye w. Men kou w ta vin gen on milyonè nan men w la, l ap di w nèg sa, oh, nèg sa gen sida, nèg sa this, nèg sa that, nèg sa this. Because zanmi, sitou fi, nou menm ayisyèn, nou pa renmen lòt. Si nou konnen gen on bagay ka fè, ki ka bon pou tout fanm, sa t gentan konnen nan, si se pa mwen menm ki konnen, nou p ap konnen. Si e pa lòt nou menm k ap gade m anba live la, ki gen bon kè k ap gade m la, ki pran san k ap gade m la, si nou k ap tande m, nou menm kè nou bon. Lòt moun p ap konnen. Si nou gen yon bagay fò nou pataje l a lòt. E sa fè m fè show m nan, tout moun pataje sa ki bon. Ou gen yon bagay ou konnen ki pa mache lakay ou ka mande, m ka ede w, lòt moun anba live la ka ede w. Si ke tou ou gen yon bagay ki mache byen lakay ou, ou ka ede mwen menm, ou ka ede moun k ap gade w anba live. So nou tout bezwen èd. Se nou tout ki pou mete men ansanm epi pou nou ede lòt. Nou ka fè l. Nou ka fè l. Pou n pa kite relasyon nou kraze konsa. E lòt fi menm k ap kouri vini, k ap kouri pote tèt yo vini, y ap fè tout bagay pou nèg lan. Epi nou menm madanm nan nou give up. Nou give up tèt nou. Pran konsèy. Chèche konnen, google. Si gon bon bagay nou wè k pa bon nan nou menm, google li pou nou wè kisa l ap vin ba nou. Google pou nou ka aprann. Pou nou wè, Ou fin google w ap ka wè kisa pou l ye. Si w ta renmen wè fè mari w fall in love with you, google. Ou santi gon bagay ki pa nòmal, al google li. Al google. Kisa k ka fè mari w happy? Tout bagay, tout sa w panse ou met nan tèt ou, poze google kesyon. Vin poze nou kesyon la a. N ap reponn ou, n ap pran san nou pou nou reponn ou. Men medam, avèk cheve nou, avèk tèt nou, n ap met grèf sa yo, n ap fè yo fè 4 mwa nan tèt nou an. Grèf yo chè vrèman. Mwen menm m ta prefere mete yon cheap grèf e m konnen m retire chak mwa m met yon lòt. But yo twò chè. Li retounen twò chè. Ou mete l ou pa santi w te ka jete l vrèman m konprann nou. Men achte bon spray chak nou pral dòmi spray tèt nou byen spray. Byen santi bon. Pa achte spray ki greasy. Achte bagay pou santi bon, pou smell good. Epi mare cheve nou, dòmi a mari nou. Epi gen de lè tou, bay mari a opòtinite pou li pase men anndan tèt nou tou. Gen de lè, nou ka fè yon mwa oubyen 15 jou san cheve, san nou poko met grèf lan, lè nou lave li. Ba mari nou pran tan pou l fè yon ti manyen. Paske l pa ka manyen nan grèf la, paske grèf la ap kenbe l, yon bagay pral kenbe l, yon bout bagay pral kenbe l. Ba mari nou yon mwayen pou l enjoy tout bagay nan nou menm. Moutre madan mari nou kò nou. Mari nou sipoze konn kò w. Ou pa ka gen yon mari w anndan kay avè l, anndan chanm nan avè l, w ap kouri kache. Sa w ap kache fè? Si mari w pa konnen w, kiyès ki pral konnen w? Si mari w pa konnen w, kiyès ki pral konnen w? Ou pa sipoze nan kache avèk mari w. E mari w li ye, m p ap di mennaj. Ou ka kache a mennaj paske w bezwen maryaj. Si w al bay tout, ou p ap jwenn anyen. Tankou medam k ap viv avèk on nèg. Ou ka viv avèk on nèg. Lè w gade w wè si w bezwen maryaj, ou wè 6 mwa pase, nèg la pa deside pran dat maryaj la. Mande l pou nou pran on distans. Ou renmen avèk nèg la, pa janm maryaj, pa janm vle tonbe. Non, ou gentan fè twòp bagay madan marye fè, li pa wè w ankò. Si w renmen on nèg ou pa ba l too much. Ou ba l sa pou ba li, ou sere rès lan pou l ka mande w maryaj. Lè l fin marye avè w, pa give up maryaj ou di e maryaj la w te bezwen pou fè pou fè l pase mizè. Se ou dezyèm manman n ou pran swen l. Mwen menm gen anpil bagay m pa t konnen, m vin konprann yo, m vin wè kounye a reyalite a. M di non fò m ka pataje l. Whatever sa k pase yon moun, yon moun ka vin fè yon show sou li. Sispann pran yon nèg ki met yon bag nan dwèt nou epi l 2 zan depi nou fiyanse nou poko marye. Se si nou menm, nou menm fi an, nou poko vle marye nou lekòl, ok n ap asepte l konsa. Men nèg la boure yon bag nan, nou te di tout tan nou pa marye, nou pa fiyanse, nou pa pral nan kay. Li boure bag la nan dwèt nou l al nan kay avè nou. Mwen pa ka wè si w fiyanse 2, 1 an pa ka pase pou pa gentan gen dat maryaj ou. Se si w pa vle. Ou pa marye a moun ou gentan ofri moun nan tout bagay madan marye ofri. Tout kò w moun nan wè l. Tout bagay ou moun nan wè l. Moun nan gentan konn tout bagay. Ou pa gen yon bagay ou sere menm. Kòman l pral fè marye avè w la la? Pa gen anyen l pa konnen. Lè gason al marye avè w, se yon bagay li gentan li pa konnen, li konnen l pral konnen l. Men depi l fin konn tout, e l ap viv avè w anndan kay, li p ap marye avè w. Ou p ap jwenn maryaj la nan men l. Lè sa w pral bezwen moute anwo, ou pral bezwen desann anba, ou pral desann Ayiti achte spirit desann Ayiti. Moun ki pa kwè a l p ap mache pou li. Ou fè sa pou w fè vrèman pou w jwenn maryaj la. Men ou te ka fè l pi senp pou w jwenn maryaj la, ou pa fè l. Se ou k pou bay nèg la atirans pou l mande w maryaj. Moutre nèg la w bezwen l, an menm tan, sere yon pati nan ou menm pou rezève pou le maryaj. Li gentan fin jwenn tout, li gentan enjoy ou, li enjoy tout sa pou l enjoy nan ou menm, li fini avè w, ou tout kote avè l, e ou asepte moun ap di w madan entèl, Sa w bezwen maryaj ankò la? Ou renmen avèk moun nan, se madanm entèl ou bezwen yo rele w. Ou gentan marye tèt ou. Ki moun ki pral marye avè w? Ou pa marye a moun nan, ou di madan entèl, madan Patrik, madan Patrik, se sa w bezwen moun rele w, ou happy. Ou madichonnen tèt ou. Lè w vin bezwen maryaj la ou pa jwenn li. Mennaj mwen, fiyanse m. On moun ap rele w, madan entèl, oh, oh, excuse me, nou poko marye non, se fiyanse m li ye, mennaj mwen li ye. Ah, ou pale a moun nan byen, ou konprann? Oh, oh, nou poko marye, so m pa vrèman renmen title a now. So ou ka rele m entèl oubyen ou rele m, ou gen dwa di mennaj entèl lan, m ap konprann ou. But madanm nan, ou poko madan marye. Ou pran title a met sou ou, Epi lè fini se yon lòt moun ki pral jwenn li. Ou pral kriye. But ou te gentan marye tèt ou deja. Ou marye tèt ou. Menm li menm lè l ap di w madanm mwen, di cheri non. Ah, nou poko marye booboo. Ah, m pa vrèman renmen non an. Ou pa bezwen fache pou sa non, m pa vrèman renmen non an. So, nou poko marye, an nou kenbe l. Mennaj. Fiyanse. Cheri, ou ka rele m cheri. Baby. But, marye. E kòmsi se may betiz nèg la ap pase w tou. Nèg ki vrèman smart lan, nèg ki nòmal la, nèg ki gen brenn nan, li pa pral just wè w epi l di w madanm li non, non. Non. Mennaj li. Epi l ap gen plan pou ou pou l marye avè w. Lè sa l pral rele w madanm. Men nèg k ap kouri di madanm mwen, madanm mwen. Ah, w ap chita la, w p ap janm jwenn maryaj. W ap chita la, w p ap janm jwenn maryaj. Medam yo, sispann. Nou renmen yon gason, bay sa k pou fèt nan renmen. Renmen lè w legliz, ou pa ta sipoze al nan fè bagay sa yo, ou oblije ou fè l ou pa legliz, men kontwole jan w ap fè l, pa ba l tout pòz ki genyen yo, bay anpe, sere anpe. Pa al vire tounen w ap boule men w lakay li pou fè manje ba li, al fè l konnen w konn fè manje, epi lè fini fè l mennen w nan restoran. Si w pral fè manje vire tounen, vire tounen ba ou, there's no need pou l mande w maryaj. Ou gentan al pran tout rad li w al lave chak weekend, li pa pral mande w maryaj ankò. Ou gentan anplwaye tèt ou as a maid. Li pa pral mande w maryaj. Ou konpòte kò w, ou al lekòl, li wè, ou pa vrèman, ou pa wè l souvan. Lè l bezwen wè w, ou gen dwa di cheri m nan library, ou gen dwa di l yon bagay, ou gen dwa di l yon bagay, ou konprann, ou legliz or something. Moun nan ap anvi chèche wè w, l ap anvi wè w, l ap anvi di, m pa kapab nan bagay sa, m pa kab soufri lè m bezwen wè w, m pa ka wè w cheri. L ap oblije mande w maryaj. Mezanmi kiyès ki ta vle m rele yo la, di m rele mezanmi, n ap tande, nou pa vle m rele non, ki moun ki ta renmen m rele la? Ki moun ki ta vle patisipe, di mwen pou m rele nou. Konsèy nou enpòtan pou moun k ap tande yo la. Nou gen 200 konbyen moun k ap tande nou. Tout tan nou wè l monte, moun ki a screenshot pou mwen, screenshot pou mwen. Trè enpòtan. Jan w wè m di nou an, gason yo se pa tankou yon bagay m ap fè tankou pou m di konsa m kont nou. M pa kont nou. Nou gen dwa renmen yon moun vrèman, nou pa pral marye a moun sa, m ka konprann. But pa rele moun yo madanm nou. Lè nou rele madanm nou, aprè sa pou moun nan wè l al marye a yon lòt moun, ou wè moun sa k ap mande madichon pou nou, k ap mande bagay pou nou. No, nou renmen, nou renmen. Ou pa marye a moun nan, pa gentan ba l ba l non an, pou moun nan wè e nan betiz w ap pase l aprè konbyen tan l tande w marye avèk yon lòt moun. Moun sa ap mande mal pou ou. Ou konn ayisyen parèy nou yo, ou konnen malfektè parèy nou yo, se sa yo fè. Mande mal pou moun. Pa fè medam yo abi. Paske medam yo se fanm yo ye, nenpòt sa yo di a bouch li, a bouch yo, l ap rive. Menm si l pa rive jan yo di l lan, men l ap rive yon lòt jan. Ou konn wè gen bagay w ap fè, tout sa w fè nan lavi a kont ou, epi se yon fi ou te fè yon mal nan vi w. Ou renmen, ou kenbe l renmen. Li ka vin yon lòt bagay, li vin yon lòt bagay. Pa ba moun nan non madanm. Madanm mwen, madanm mwen, epi moun nan pa anyen. Epi pa moun sa w gen nan may ou pou marye a menm, se pa moun sa w gen nan may ou. Kenbe l renmen. Ou kenbe l renmen, ou ka renmen konbyen tan pou jou ka renmen, depi moun nan vle renmen avè w, ou pa gon bagay pou ofri moun nan, just ret renmen. Ou pa bezwen nan madanm mwen anyen. Ou just ret renmen a moun nan, until ou just jwenn moun ou bezwen an oubyen ou ale, oubyen ou deside mande l maryaj. Gen vrèman fi ki renmen nou, nou kite l nal pran yon lòt fi. Nou renmen avè l nou kite l nal pran yon lòt fi, epi final pran e mizè nal pase. Nal pase mizè epi nou te jwenn yon fi ki te renmen nou tap ba nou love. Pou gason yo. Gen konsèy m gen pou nou konsènan love. Lè nou jwenn yon fi ki renmen nou, nou pase fi sa nan betiz. Nou manje kòb li. Nou manje tout sa fi a ka genyen. Nou panse se fi a n ap fè mal. Bondye ap voye yon moun sou wout fi sa pou pran l, pou leve l. E ou menm ou pral regrèt kote ou prale a. Ou te pèdi moun sa te nan vi w lan. Lè yon fi renmen w, m ap ba nou sa. Lè yon fi di l renmen w, yon fi renmen w, ou wè w manke renmen fi sa? Se fi sa k pap twonpe w. Se fi sa k pap twonpe w menm. But si w te kapab, paske si ke w ka renmen avè l, ou te gen yon ti lanmou pou li tou piti. Si ke w kapab, ou ka try pou w wè si w ka aprann renmen moun. Ou ka aprann renmen. Ou aprann renmen moun sa. E moun ki renmen w lan, li pa pral kouche sou ou a nenpòt moun. Because se ou l renmen. Fi k renmen w lan, se fi sa k ap sensè avè w. Li pa pral kouche sou ou. Paske se li t renmen w. Li renmen w, menm si li renmen w konbyen pousan ou renmen l a 2 pousan, li pa pral kouche sou ou. Li pa pral blese w. Moun ki renmen w lan ap pwoteje w. Lè yon fi k renmen yon gason, gason ta sipoze pran sa an konsiderasyon. E sa, se sa gason pa pran menm, because depi fi a renmen w, se yo, e fi sa yo pa renmen. Y al chèche yon moun yo renmen yo menm, epi mizè kòmanse pran pou yo. Vi a kòmanse ap vire tèt anba pou yo. Lè w pral di, mezanmi, ti dam, mezanmi, m te gon fi k te renmen m, te konn 10 pou mwen, wi. Lè sa l gentan nan yon djakout nèg Okap, jan yo konn di an. Epi w pèdi. Lè sa w mande Bondye sa w t ap fè avè l, ou pa t janm te wè fi sa k te nan mòn an. Ou te twò bizi ap gad deyò a. Ou pa wè fi an. Mesye yo, pran yon ti tan lakay nou, eseye make sure nou gade madanm nou la tèt o pye, gade mennaj nou la tèt o pye, epi pou nou wè ki kalite fi nou gen nan men nou. Nou konn gen fi an nan men nou, nou pa konn ki fi nou gen nan men nou. Nou sèlman a fi an, nou pa janm just moute sou li, men nou pa janm pran tan pou n admire fi an, pou n ap gade. Ni fi yo tou, pou n ap gade mari nou. Epi pou n ap santi, tout tan n ap gade, epi n ap santi gon bagay k ap konekte. N ap santi gon bagay k ap konekte. E n ap santi l, n ap santi l, n ap santi l. Apre sa nou pral wè, èske vrèman gon love? Èske se vrèman desten m sa? Èske se la m desten m ye? W ap ka santi l a tèt ou. Lè w ap pran tan w pou w admire moun ou. So mesye yo, medam yo, nou gen tout mwayen pou nou ranje relasyon nou, pou nou ranje fwaye nou. Ti pasyans, yon ti pale, e pa kenbe madanm nou lakay la tou. Soti mennaj nou, al nan restoran, pa kite madanm nou ap bouyi vide vire tounen ba nou. Mennen nan restoran, medam yo, mennen mari nou deside nou peye jodi an. Nou mennen mari nou nan restoran, nou peye. Nou mennen mari nou al shopping, nou peye lè nou kapab. Mari nou mennen nou. E nou toujou, gen de lè w sipriz, ou ba mari w sipriz. Mari m pa t janm te konnen m ta fè ti lanbi an jodi an la. E lè l vini, m jwenn li. Li pa t konnen. M wè l vini ki t ap bwè kleren la, li pa t konnen. Ou fè mari w sipriz. Ou fè madanm ou sipriz. Ou pa rete anndan sèlman, rete anndan, ou vin tankou ou vin e deyò k enterese w, Facebook enterese w. W ap gad fi nan Facebook. Men fi w gen lakay ou an. W ap gade fi a, w admire fi a, epi w bliye lakay ou. Ou on vye rad sou madanm ou. Cheri, m pa renmen rad sa non. Chèche yon bagay ou mete, m pa renmen sa menm. Ou te gentan fin di yes ou a moun nan. Kenbe l. Kenbe l. Kiyès ki ta renmen m rele la? Kiyès ki ta renmen m rele? Nou ret ap tande, nou pa di m rele nou. On moun di pou m rele. On moun di m rele w. M ap rele w anba live la. Re di m rele w sèlman m ap rele w. M pale enough avèk nou. Jodi a nou pa soti pou nou antre nan anbyans la avèk mwen. Nou kite mwen menm pou kò m. Nou kite mwen menm pou kò mwen. E mwen mari m ap tann mwen. Nou kite m pou kò m. Epi nou ap gade m. Kiyès ki ta renmen m rele yo la? Di mwen m ap rele nou. Di m rele m ap rele nou. On moun ki ta renmen m rele, ekri. On moun ki ta... Tout moun yo k ap gade m yo ap dòmi. Mezanmi, piga moun yo al bat sou mwen la non. Ah wè, piga al bat sou mwen la, n ap gade m la pou n ap fè biznis la. Oh, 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 Josna, ou la cheri? Ou te share live lan? Kiyès ki ta renmen m rele? M gentan pale, kounye a m ap pran, m ap pran de twa moun ki gen de twa konsèy pou moun k ap gade yo. M ap pran de twa moun. M ap pran de twa moun. Josna, epa w pa ekri menm. M ap pran de twa moun. Oh, Ernest Blanc, ou la? Ou te ekri. Gen de lè m fè live lan nou pa la, se gade n ap gade l, gen moun k ap di m rele m, rele m now, rele m now, epi mwen m pa menm la non. Se tèks yo, e monte y ap monte, comment yo ap monte, m ap gade yo. So, kiyès ki ta renmen pataje ide pa li avèk moun yo? Kiyès? Ki moun ki ta renmen pataje ide, fè m konnen m ap rele nou. Fè m konnen. Pa gen comment ki monte menm. So èske n ap dòmi? Reveye! Fanm bote kreyòl ou la. Moun yo ap gade, yo pa tèks non. Nou pa tèks, nou pa di anyen. Pa gen moun ki di pou m rele yo, anyen. Maten an moun te di rele yo, yè moun di rele yo, e kòmsi pa gen moun ki di pou m rele yo menm. Mezanmi moun ki pat la, ou ka toujou retande videyo an. Toujou retande li, nou ka toujou al tande premye a, dezyèm nan, twazyèm nan, nou tande. Konsèy pou nou menm, konsèy pou relasyon nou, tout ladann. Konsèy pou nou konpòte nou menm, anvè mari nou ladann. Anvè madanm nou ladann. Kòman pou trete mari w, pou trete madanm ou, tout bagay sa yo ladann. Nou ka toujou fè l, al tande live yo. Moun ki ta renmen patisipe, m ap rele w. Moun ki ta renmen patisipe, di m sa m ap rele w. Ou pa la, ou pa t vin nan live, m pa t envite non. Gen de twa moun m pa t envite. Moun ki ta renmen patisipe, moun yo ap desann e nou pa pale. Kiyès ki ta renmen m rele yo? Moun sa yo pa ta renmen m rele yo. Kiyès ki ta renmen m ba yo yon call? Kiyès ki ta renmen pale? Fè m konnen. Kiyès ki ta renmen pale? Fè m konnen. Moun ki ta renmen pale, fè m konnen, fè m konnen, fè m konnen, fè m konnen, fè m konnen. Fè m konnen. Pa kite lòt fanm ap vin met divizyon nan fwaye nou, mezanmi. Pa kite lòt fanm ap met divizyon nan fwaye nou. Pa kite lòt moun, moun k ap pale avè nou la, l ap pale avè nou, pran pawòl yo. Pa al nan anyen. Pa al nan kouche avèk pyès moun, sou pyès moun. Moun yo ap videyo nou kounye a, y ap tepe nou, y ap pran foto nou, pa voye foto bay moun, nou gen mari. Pa voye foto nou bay gason. Kounye a pa safe pou nou voye foto bay gason kounye a, yo pran yo. Aprè sa pou yo avili nou nan Facebook avèk yo. Pa fè sa ankò moun ki te konn fè l. Se pa yon bon ide. Menm si w te konn fè l ou update vrèman, gen de update ou update se nan trouble mennen w, paske pitit ou ap gen pou yo wè bagay sa yo. Pitit ou ap gen pou yo wè yo. Ki p ap fè w byen. Lè w vin gran pou pitit ou ap wè tout bagay sa yo, lè w ap granmoun, pou pitit ou pral wè foto w. Kòman foto w. Si yon foto fèt ou pa t konnen, ou pa gen pwoblèm avèk sa, men ou menm ak pwòp men w pou ap voye l lan, stop bagay sa yo. Fè foto a bèl ti kilòt nou. Achte bèl ti bagay nou, bèl ti kilòt, bèl ti soutyen nou, kilòt nou, bèl ti bagay nou. Nou fè foto nou voye ba moun nou. Pa al vin fè foto toutouni la, moun nan bezwen wè nou, li pa ka tann pou l vin lakay. Al wè l nan travay li. Si nou ka wè l nan travay li pandan nan brek, ale. La wè nou nan machin nan. Li pa ka wè nou nan machin nan, tann lè l vin lakay pou li wè nou. Pa voye foto. Telefòn nan gen dwa pèdi la, epi moun ki jwenn telefòn nan simaye foto nou. Ou pa branche non? E vre yo di m rele? E vre? Non, m te gentan di moun, m pa wè sa. Kot kòment, m pa wè kòment, mwen wè kòment toujou ap monte. Mezanmi, m pa, oh, Bonita, text mwen pou mwen, mari m nan di m gen moun k ap di pou m rele yo. M pa wè si w te moute tou, nou te anba live lan? Ah ah. Mezanmi, mari m nan di konsa gen moun k ap di. Fanm Bonita is calling. Oh, kòman m fè pa ka pran kòl anba? Fanm Bonita Kreyòl pa. Oh, nou pa ka ekri m? Mezanmi moun yo m ap desann live la, m ap tounen monte. Rete branche avè m. M ap desann li, m ap monte ankò. Paske m pa ka konprann sa k ap pase la.